Carel pral reponn Roberto avèk Reynaldo pou sa, men plis moun ke l ap reponn se Roberto. Jisteman, ou pa t gen tan pou te konsantre w sou Carel Pèd, men Carel Pèd, premye kòmantè l fè sou albòm ou an, fè l le 29, ou ekri Carel le 30. W ap bay manti, man. Men poukisa moun y ap bay manti konsa? Poukisa n ap bay manti konsa? On ti live 3 minit rive, m gentan ap dechèpiye w la a, ou tèlman ap bay manti. Kòman w ap bay manti konsa a? Ou pa t sou bò m. Bon m fè yon kòmantè mèkredi swa, ou depi nan maten, W ap rele moun pou mande kisa k pase. Ou rantre nan aprè midi, apre Dadou fin choute sou mwen, ou fin bay Dadou manti sou mwen pou fè Dadou atake m. Dadou atake m. Lè m vin mande w eksplikasyon, w ap vin di konsa ke se pa ou menm, se Mika k met non Dadou nan vès. Kòmsi ou nan nivo sa la epi kounye a w ap vin di ke ou pa t okipe m. Bon w ap okipe m. E jiskaprezan w ap okipe m. M fè yon tweet ki pa gen okenn rapò avè w epi w fache. M konprann sa. Kòmsi si w travay di epi afè w pa mache, m ka konprann sa. Men maladi w soufri a, di doktè a li, man. Men jodi a la 2022 pa 2021 e m te di l nan yon tweet deja. Tanperaman m chanje. Toto retounen avèk 1000 fòkè. Yon nèg ki pa kontan, kouri sou mwen. E konsa m ye an 2022 a. Bon, enben, premye nèg ki pa t kontan an, se te ou. E se mantalite sa ke m te genyen. Se ou ki te premye kouri sou mwen, so. Se mantalite l gen, yon nèg ki pa kontan kouri sou li. Kontan, ok, kòman pou m pa kontan, Roberto? Ok, a kisa pou m pa kontan? Nathalie Farley di I always talk bad about him. Really? You don't know me, I don't think you don't know the story. And I would love justement to see where I talk about bad about him. Maybe show some clips or some tweets, some screenshots. I would love to see them. Maybe m te malad oubyen m te fou lè sa a, lè m ap fè bagay sa, paske m pa janm konn fè sa. La. Ok? E kon a biznis lan vire, biznis lan vire an gè, enben kanpe goumen li ye. Ok? Paske m pa ka kite. Bon, m pa nan kanpe goumen, paske fòk mwen ta gen yon bagay ke m ap goumen pou li. M p ap goumen pou anyen. M p ap goumen pou mwen animatè konpa, m p ap goumen pou m jwenn lajan pwomosyon, m p ap goumen pou yo di m se fanatik T-Vice, oubyen m p ap goumen pou yo di m te kraze T-Vice, oubyen m te kraze albòm T-Vice. M pa wè pou ki rezon. Fòk gen yon rezon pou goumen, so. M pa wè rezon goumen an. I don't see it. Fòk m gen yon rezon pou goumen, so. M pa ka kanpe goumen. Non. Epi m di w sa deja, menm se pou konte lajan e karese mennaj mwen. Ou konprann? De ti vagabon, de ti visye, de ti grangou, de ti vòlè ki pa jwenn moso nan gato a, paske yo menm yo pa jwenn ti moso pa yo a, men paske y ap travay pou yon katèl, yon gang. Yo gen bòs pa yo k ap di yo sa pou yo fè, pou yo kraze biznis mwen, kraze albòm mwen, m p ap kanpe pou m gade yo mwen menm ankò. Ok. Ou wè sa w di la a, m pa pran l pèsonèl e m pa panse se avè m ke w ap pale paske w pale de yon gwoup moun. So, yeah, mwen menm m pa nan gwoup sa. M p ap kanpe gade yo. Jodi a m ap denonse Carel Pèd kòm yon ti visye, yon ti grangou, yon ti vòlè. Ok, vwala. M s on ti visye, m s on ti grangou, m s on ti vòlè. Ok, m dakò, m pran l. Ok, m ap di nou l jodi a la. Men ki travay ki t ap fèt e nou wè rezilta yo. Oh, rezilta sa vle di, piske s on djòb ke m t ap fè, donk rezilta yo se ke mwen minimize albòm nan, mwen detounen atansyon moun yo sou albòm nan, so m reyisi, eh? Alright, I got it. Mwen kite l pase pandan 4 mwa. Ou pa kite l pase pandan 4 mwa paske albòm ou pa gen 4 mwa l soti. Manti toujou. Tout moun ap di w, moun ap rele w, ap di w, Toto kite sa, kite sa, kite sa. M kite l pase. Men m rive nan yon moman kote fòk mwen pale klè a piblik la, fòk mwen pale klè. Ou pa pale klè a piblik la paske ou bay piblik la anpil manti. E ou pa ka bati konfyans ou avèk fanatik ou nan manti. Ok? Si se sa w panse ki pral fè w mache, se tant mieux, m espere ke l fè w mache. Men m pa wè kòman e kijan Non, ou p ap di verite. Klè a fanatik yo, fòk mwen eksplike nou ki travay ke Carel Pèd ap fè. Ki travay ke m ap fè? M ta renmen konn kisa ki travay, m ta renmen konn ki travay ke m ap fè. E kiyès ki peye m pou travay sa? E ki objektif travay la? E kiyès k ap travay avè m? M ta renmen konn sa. Un point et c'est tout. Ke misye eseye devye l jan l vle, fè space. M p ap eseye devye anyen. E poukisa pou m ta eseye devye l si se djòb mwen? Sa vle di ou gon dout ke se pa djòb mwen vre? Si m gon djòb pou m kraze albòm ou, kòman m pral eseye devye l? M ap kraze albòm ou m fini. Sou Twitter, rale alkolik li yo vin pale pou li, pran pòz se. Se pa alkolik yo di Roberto, se petèt akolit, se pa alkolik ok, alkolik se moun k ap bwè alkòl. M te vle di w sa nan live la. Ti pran pòz sela, tout se, tout sa se devyasyon. E wè. Bon ap toujou gen fly, mwen m konn fè fly tou, it's ok. Se youn nan pwoblèm ke nou genyen ki fè ke peyi Dayiti rive kote l ye jodi a, se kite l mache, kite l mache, kite l mache, ankouraje medyokrite. M dakò. Jisteman, nou pa ka nan kite l mache. M dakò. E pandan w ap pale de ankouraje de medyokrite a, ann tande toujou. Bat bravo pou visye, bat bravo pou gangstè, pou vòlè. Men jodi a la pa n ap peye konsekans yo. E Roberto, ni mwen ni ou nou koupab nan bat bravo pou visye avèk gangstè nan peyi a. Ni mwen ni ou. Ou menm on ti kras plis. Men ni mwen ni ou, ok? Ou konnen m konnen. Ok? So, chout ou fè a, li frape w tou. Men fòk nou kanpe dèfwa. Nou denonse yo. E ou pa yon moun ki renmen denonse, Bertho. Non, ou pa yon moun ki renmen denonse. M sonje yon lè, Djakout avèk T-Vice retire tèt yo nan kanaval la sou pretèks gen ensekirite. Pwoblèm lajan l te ye, men apre sa, valè tout ensekirite ki gen nan peyi a, ou toujou al kouri kanaval, Bertho. Donk. M konnen w konnen, ou konprann. Ok. Carel pa gen dwa pou l ap monte chak maten pou l ap di sa l. Vwala. Carel pa gen dwa pou l ap monte chak maten. Enben se sa m ap di w Roberto. M pa monte chak maten. Moun k ap di w ke m monte chak maten, it's wrong, se pa vre. M pa gen emisyon, mwen pa travay depi mwad me, donk kòman m ap monte chak maten? Ki kote mwen monte chak maten? You see? Sa vle di jisteman kòman ou ka fè lapè avèk yon moun ki antete konsa e ki gen tout manti sa yo nan tèt li e ki ap vin ba w manti. M monte chak maten kibò? Where? Lè m live tout moun konnen m live. Lè m poste yon bagay tout moun konnen ke mwen poste yon bagay. Donk m monte chak maten kibò? M pa travay depi mwad me. M pa gen yon emisyon regilye nan Radio One depi le mwa de me. Donk m ap monte chak maten kibò? Sa vle di ou petèt gen yon moun k ap ba w manti oubyen k ap fè tèt ou, paske w ap pale de brainwash, se brain ou ki wash, paske I don't get it, men kòman m ka fè lapè avè w lè se konsa ke w panse? Kòman m ka fè lapè avè w? Kòman m ka jisteman chita tande w lè ke se sa ou pral di m e m sou 5 minit la m ap tande w sèlman, tout sa w ap di yo se manti. Vle. Dayè se pa premye moun misye atake. Carel Pèt gen pwoblèm ak tout moun nan biznis. Vwala. Kòman jisteman mwen gen pwoblèm avèk tout moun nan biznis lan, men m still ap travay pou m kraze on grenn djaz? Avèk kiyès m ap travay si m gen pwoblèm ak tout moun? Oh man, Roberto ede m konprann man. Biznis lan. Li fè kont a tout moun. M fè kont a tout moun. M gen pwoblèm a tout moun. Men then again, mwen an tèt on ti mafya ki la pou kraze T-Vice. Fè l fè sans pou mwen non man. He's talking about Twitter. Yes, he's talking about Twitter. But kote tweet ke m fè sou T-Vice? M ta renmen wè yo. Li di w gon pawòl bay demwazèl tout tan, jalouzi, tenten, dram. Jalouzi pou kisa? Kisa Roberto genyen ke m anvye? M ta renmen konnen. On Lamborghini? M pa moun ki renmen Lamborghini, I don't have favorite car, m pa on sport car person. Kisa ankò w genyen? Ou konn jwe gita byen? M pa anvi yon gitaris nan lavi m. What else? Ou gen 2 bèl timoun, m gen 2 bèl timoun tou. Ou vwayaje, m vwayaje tou. Kisa ankò? Ou gon djaz k ap jwe chak wikenn, m pa mizisyen, donk m pa ka anvye ou menm ki gon djaz k ap jwe chak wikenn. M ap eseye konprann jalouzi a la Roberto. Jalouzi pa w se paske ou menm ou te di m konsa, oh m pa t janm T-Vice, paske w te vle m te T-Vice. Donk, se ou k jalou, paske w te vle m nan kan pa w. Toutan, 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 toutan l gon pwoblèm a yon moun nan biznis lan. Toutan Carel pèd. Wi m gen pwoblèm avèk moun nan biznis lan. Epi? Paske m pa yon moun ki ap kite moun di m tout sa ke yo vle. Epi se bizarre ke malgre ke m gen pwoblèm avèk tout moun nan biznis lan, m reyisi reyalize tou sa. E m still gen moun jisteman ke m gen ekstrèmeman bon rapò avèk yo nan biznis lan. E jiska avan yè, mwen te gen bon rapò avèk T-Vice. E se domaj ke ou menm k ap di m gen tout pwoblèm sa yo avèk ou, epi se premye fwa m gen pwoblèm avè w. M pa konprann. M ap eseye konprann. Sa w ap di yo, on ti jan pa fè sans, m ap eseye kole yo, yo pa fè sans. Nan pwoblèm a yon moun nan biznis lan. Men finalman, ki moun ki pwoblèm nan? Ki moun ki vrè pwoblèm nan? Carel Pèt gen pwoblèm a tout djaz, li gen pwoblèm a tout. M pa, kòman m gen pwoblèm a tout djaz lè ke w sot di talè a m ap fè konplo pou m kraze w alòske gen lòt djaz ki t ap soti lòt pwodui? Fòk ou koyeran nan vwa Guy Wewe, ou pa koyeran man. Mizisyen, li te toujou gon moman nan karyè l, l ap bif avèk yon moun. M bif avèk tout moun. Wi, e m trè fyè de moun ke m ye a. E se pou sa, men m bif avè w jodi a. Finalman, ki moun ki pwoblèm nan? Mwen inyore Carel Pèd, m kite l mache. Ou pa inyore m. Mwen fè yon emisyon le 29 septanm, ou ekri m le 30 septanm. Kote inyore a ye la? Pa bay manti man. Ou wè si m te gen ti, ou te wè ti tonton ki konn ap di, ey sispann bay manti tande. Jezi pa vle pou t bay manti non. W ap bay manti man, ou se yon mantè man. Ou gen 5 minit w ap bay manti la. Pawòl ou pa koyeran. M kite l mache, men gon kote k rive, se gason nou ye, fò n klase dosye a. M byen kontan se gason nou ye fò n klase dosye a. Alright, let's go! Carel Pèd, lè m te envite w vin Miami, m te peye tout bagay pou w, m te. Ou pa t peye tout bagay pou mwen. E m ta, e m ba w defi, Roberto. M ap petèt kite entènèt la, si w te peye tout bagay pou mwen. Si w montre kote ke w te peye tout bagay pou mwen. As a matter of fact, kite m, kite m al sou account mwen pou m gade si Jezi, ki kantite peman Jesi fè pou mwen de tout karyè li. Maybe I have those transactions because m toujou genyen yo sere yon kote. Yeah. So, ou pa t peye anyen pou mwen. Ou te just peye yon biyè davyon pou mwen. Mwen monte Florida, jisteman paske se mwen sèl ki te konn fè live pandan, ok, m pa wè Jesi non la. E Alkal, paske se Jesi ki te konn peye m. M pa jwenn, m pa jwenn anyen. Vice, nope. M pa jwenn anyen non. M pa jwenn anyen nan Vice. Te m gade Martino. M chèche account mwen, m pa jwenn anyen. But, m sonje lè sa a, jisteman. Se te Wilfrid Abdias ki te fè live la, paske se mwen menm ki te konn fè live alepòk, pa t gen lòt moun. Epi, ou rele m pou vin fè live la, ou jis peye biyè davyon m. M pa kwè l te 300 dola. Epi apre sa, kisa w te peye ankò? Lè m te debake a, m te debake ak machin mwen ke m te lwe. Mwen ki te lwe machin mwen. M t al dòmi lan lotèl mwen ke mwen te peye. So, si w di w te peye tout bagay pou mwen, m ta renmen, kòm w ap avili m, montre kantite kòb ke w peye Carel. E ankò yon fwa, si w pa fè l, bon, se pa tankou w ap pi mantè ke jan w mantè deja, ou se yon mantè nan bouk pa m deja, tu vois, so you do whatever you want, man. Fò w vin fè album release Nou tounen pi fò nan Florida. Lè sa album nan te gen pwomosyon? Non, m pa t janm fè pwomosyon album nan. Ou pa t peye m pou m te fè pwomosyon album nan. Et encore une fois, pour l'histoire et pour la vérité, Carel pa pran kòb nan men djaz pou pwomot album. Poukisa? Paske Carel pa gen platfòm pou pwomot album. Ou vle m poste yon videyo pou ou, of course m ka poste yon videyo pou ou. Men m pa gen mikwo, m pa gen mikwo devan m chak jou, tankou tout nèg sou Facebook la, k ap jwe mizik sou YouTube. M pa t janm konsa e m p ap janm konsa. Donk de kisa w ap pale m la? Tande, Roberto, si w montre jou sa, jisteman, ke 1, m te gen lajan pwomosyon nan men m. 2, ke w te peye plis ke tikè avyon an pou mwen, m ap kite social media pou ou. Wè. Lè sa album nan te bon sa w di. Lè sa bagay yo te bon. M ap chèche. Te m chèche email mwen pou m gade yon bagay. Vice Touke. M ta sipoze ka jwenn de bagay. Album nan te soti an 2000. Ok, album release party T-Vice ke m anime. Oh, oh, lòt bagay ankò. M pa kwè m t anime non, men se te nan peryòd Konpa Festival ke n t ap soti l. 2010, nou te soti, vwala, e yon album. Mwen jwenn mesaj la la. Se pa t 2010 non, piske pa t gen Twitter live an 2010. Se siman an 2000, m di pa t gen. Kote, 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 kote. 2017? Non, e pa 2017. Oh, m pa jwenn. M pa jwenn email la. Paske m t ap sètènman jwenn tikè avyon nan email la. Konnen mwen menm gen ti resi mwen. E Kanaval ou arete 2016. Ok. Ok, release party. Ben Info. Ok, this is Tabou Combo, man. What is it? What? 2016. Ki lè te album sa te soti? I don't remember, but Roberto Martino voye yon mesaj pou mwen 24 janvye 2018, se te kanaval. Bref, ok, ann ale. Ann pa pale de sa, se mwen menm sèlman ki te konn ap fè live lè sa, ou envite m paske ou pa t gen lòt moun pou te envite. So, mwen te vini, mwen fè l pou ou e ou te just peye biyè davyon. M ta renmen ke w pwouve ke w te peye lòt bagay, ann tande. Ou t ap byen manje, ou t ap byen dòmi, ou t ap. Roberto, pa t menm gen manje lakay manman w lan. Pa bay manti monchè. Ki manje ki te gen kay manman w lan? Mande Abdias avèk Wilfrid monchè. Te gen manje? Kisa w te rele ti krakèz, ti krakèz ke w te mete avèk on ti bòl fri? E sa k te manje a? Sot bay manti man. Byen bwè, bagay yo te bon. Byen bwè kisa m te bwè? Bon, lè sa, pwomosyon djaz te bon. Moun k ap mande kòman m fè dòmi an, sa pa vantilatè nan chanm mwen. Chanm mwen yon lòt kote. Lè sa. Men ane sa la. M pa janm, ou pa janm wè m ap di albòm ou bon, paske se pa djòb mwen pou m di yon albòm bon ou pa bon. Mwen konnen trè byen ke m pa mizisyen, m pa ka di yon albòm pa bon oubyen yon mizik pa bon. Sa se verite m. Donk, si w te tande m t ap di yon albòm ou bon, m petèt nan rèv ou. Paske ou pa t gen bagay konsa. La, ou pa patisipe nan gato a. M pa patisipe nan gato a. Men se domaj ke jisteman tout moun ki patisipe nan gato a, malgre tout moun patisipe nan gato a, ou still ban m atansyon. Sanble gato a te su, gato a pa t gou. Paske si w gen yon bèl gato w ap separe konsa epi m ta ka fache paske m pa jwenn nan gato a, poukisa w ban m enpòtans? Waw! Ki gato Roberto? Gato pou yo poste foto yo? Hein? Gato pou nèg yo ba w de twa ti entèvyou epi kounye a ou pral wè yon bagay, ou pral wè yon bagay, ou pral wè sa m pral fè. Piske w di m nan konplo, m pral montre w ki pouvwa m genyen e kisa m konn fè jisteman nan mafya ke w ap pale m nan. Semèn sa a, tout nèg pral jwe T-Vice. Semèn sa a, tout nèg pral bay T-Vice respè. Lè sa a kounye a, moun yo kapab idantifye kiyès ki te manje nan gato a. Kounye an, lè yo reyalize ki moun ki p ap jwe T-Vice, y a petèt konnen kiyès ki nan konplo avè m. Si gon konplo. Ok, vire tounen se subtweet, se tweet, se pale tenten, voye monte. M kwè m gen dwa pou m pale tenten jan m vle, pou m fè subtweet jan m vle. M osi granmoun ke ou menm. Fè al nan cho lè maten. M pa al nan cho lè maten Roberto mezanmi! Kiyès ki di w pawòl sa a menn? Ou pa menm konn ak kiyès w ap pale paske m pa nan cho lè maten. Mwen pa gen emisyon depi mwad me. Waww! Pale tenten, bare albòm, voye monte. Pale tenten, bare albòm chak maten, ki bò menn? Pale anba, rele moun, fè konplo, bare. Ah, paske. Rele moun. Sa vle di si w konn mwen rele yon moun, fò w ka di ki moun ke m rele. Men si m rele yon moun ki ka bare w, kiyès pou l ta ye? Sa k cho, se afè pa w. Tout lòt nèg yo w al nan emisyon yo fè entèvyou. Kiyès m ka rele pou bare w la? Yon animatè petèt ke m pa menm konnen ki Jakmèl. Kòman? M pa konprann. Paske w pa t jwenn ti moso pa w la nan gato a. Roberto, e m konnen ou ase lontan ke ou chich anpil. Si w te gen yon gato, se pa mwen menm ou t ap ofri l. Ou tèlman chich e greedy, Roberto. Ou fè yon live ane pase, pay per view, ou fè moun peye pou vin nan live la. Ok, moun peye pou vin nan live la. On semèn apre, ou rele m nan telefòn pou mande m èske live la ka pase sou paj Chokarella. M di w w ap peye yon ti frè pou sa, ou sipliye m.